Comment dit-on en anglais je t'aime? I love you. Comment dit-on en anglais mon amour? My love. Anglè fasil anpil guys, jis pran on minit pou gade video sa, abòne a paj la. Kòman w ka di ma chérie an anglè? My honey. Comment dit-on en anglais amour? Abòne a paj la guys, like video a. Kòman w ka di amour an anglè? Love. Comment dit-on en anglais j'adore? I adore. Comment dit-on en anglais bébé? Pran on minit guys pou gade video sa, abòne a paj la, pataje l ak zanmi w, fanmi w ou konnen k ap aprann pale anglè, sa ap ede yo anpil. Comment dit-on en anglais bébé? Baby. Comment dit-on en anglais chérie? Darling. Kounye a nou nan dènye kesyon. Kòman yo di an anglè ma vie? Ma vie an anglè se? My life. My life.